Lè Venezuela fin ba nou gaz sa, alò fin fè deal gaz sa avè nou, epi kounya, kisa ki vin rive? Li di nou ka peye l on pati kòb, epi lòt mwatye kòb la, li di nou nou ka bwase l, nou ka envesti l. Nan ekonomi. Nan ekonomi an, epi kounya la pou nou kapab peye l aprè. Brother, nèg yo te menm al pi lwen avè nou, ban m di w wi, yo menm ale pi lwen avè nou, yo di nou kòb sa nou gen dwa ba yo l sou fòm, tankou nou ka pwodui manje, nou ka pwodui yon seri de bagay, bannann, tout bagay pou n ba yo. Bon, yon pouvwa konsa, ki te vi eli sou repons peyizan, si w te bay, si w te vle bay yon repons avèk peyizan yo vre, Menm lajan sa, se yo, se nan men yo pou l te pase, sa t ap tou ranfòse pwodiksyon lokal la wi. Enben kisa nèg yo fè si w konnen, nèg yo manje kòb la. Lè yo fini yo fè Jovenel al vote kont Venezyela. Ou konn kisa k ap pase la aktyèlman? Ameriken reko, ameriken dous dous avèk patnè a, bon zanmi Maduro kounya, kounya l pran gaz la, e li k pran gaz li wi. Li pran gaz li wi. Ou konnen, se sèlman Ayiti Petro Caribe a pa ede nan devlòpman? Of course li ede. Yo vòlè kòb la. Non, yo vòlè kòb la. Yo vòlè kòb la. Brezil, yo fè Petrobras Brezil. Se yon gwo konpayi li ye. Li envesti pil kòb. Se yon gwo bagay. Gade, ban m di w, nan nenpòt ki, nan nenpòt ki ekonomi. M pa yon ekonomis. M pa yon ekonomis. Kèlkeswa moun ki ekonomis anba live la, li ka rele l monte pou l vin elabore. Ban m di nou yon bagay. Ou nan nenpòt ki ekonomi 4.2 milya dola rantre. Depi ou konn sa w ap fè, ou gen volonte. Pa egzanp, an nou di ou menm, ou menm ki te Ayiti la. Epi pandan w pa la, ou tande gen 4.2 milya dola ki rantre nan peyi Dayiti. Nan tèt ou, lè w ap rantre, ou konn kisa w pral wè? Ou pral wè omwen yon lopital modèn, ou pral wè omwen gen de wout ki byen fèt, ou pral wè omwen pwodiksyon agrikòl la ranfòse, ou pral wè yon seri de bagay k ap mache. Enben, lè w rantre, kisa w wè? Nèg yo di w, nèg yo fè pwomosyon, yo di w gon wout anlè. Se premye fwa, wè Ayisyen? Ayisyen renmen fè foto, men yo frekan. Èske w janm wè gon moun ki fè yon foto sou wout anlè nèg, bagay nèg yo rele wout anlè a? Pa prezan, jamè. Ayisyen boude l. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen m konnen an pou ta gon wout anlè pou l pa, pou l pa al fè foto l k ap bay gaz sou wout anlè a. Men bon sa karaktè nou vre wi. Gade, ou konn konbyen, ou konn konbyen bout pon sa koute peyi a? Li koute peyi a, li koute peyi a plis ke 20 milyon dola. Ti bout sa w wè nan kafou ayewopò a wi. Plis ke 20 milyon dola. Nèg yo, mesye, pandan Matisan gen pwoblèm la. Gon nèg ki di se Preval ki lakòz Martelly, nou toujou ap retire chay sou tèt blan k ap fè enjerans. Nou toujou ap retire chay sou tèt blan k ap fè enjerans. Fòk nou dakò, fòk nou dakò Preval pa t la pou l te bay rezilta eleksyon. Te gen prezidan konsèy la k pou te, ki di w a bouch li rezilta ki bay la, rezilta sa se pa li l te konnen li menm. Fò l, fòk nou admèt ke li di nèg yo foure men e nou sonje anbasad amerikèn epi men lòt bagay ankò. Si gen 20 stasyon radyo nan peyi a, anbasad amerikèn gen 18 nan yo. Mak, Mak, e ou menm ki kiyès ki bòs ou? Yo pa konn sa y ap pale. Ou fè 20 vwayaj, ou fè 20 vwayaj dèyè yon vye viza ou pa ka jwenn, salopri. Menm si l pa ka jwenn li, wè la m pou li, menm si l pa ka jwenn li, se pa la fin du monde. Se pa grav. Marissa ap defann bòs li toujou. Wi, ban m di w. Gon mache ki rele mache pwason. Nèg yo ale, yo di yo pral fè yon bagay modèn. Mwen menm pa gen pwoblèm, li te ka mache. Si nèg yo te fè, li t ap bon. Yo rantre. Tout kòb la debloke, mache a pa janm fini. Nèg yo manje kòb la. E non sèlman yo fè sa, non sèlman yo fè sa, pri yo fè mache a, se pa li yo deklare. Se pa li yo di vre. Donk, mesye yo kenbe peyi a, yo souse l, mesye yo manje kòb e Petro Caribe a, epi men ki kote batay la pral kòmanse, men ki kote mete zam nan geto yo pral kòmanse. Se lè gon mouvman kounye a, mouvman an vin rele kot kòb Petro Caribe a, mouvman kòmanse monte sou Martelly, mouvman kòmanse monte. Premye tantativ yo fè, yo rantre nan laboratwa yo, yo sot sa yon slogan ki di, kite peyi m mache. Kounye a, yo gon seri de atis ki pa bezwen konnen, depi yon moun pale, kite peyi m mache. Yo menm fè chante kite peyi m mache. Epi moun sou rezo menm pa bezwen konnen kite peyi m mache. Gen moun ki menm ekri l nan machin yo. Kounye a, kisa k vin rive? Kisa k vin rive? Batay Petro Caribe kòmanse monte. Nou pral wè moun, nou pral kòmanse wè moun ap joure anba live la anpil paske la m ap antre nan 5 mèt 50 yo la. M ap antre nan 5 mèt 50 yo paske m kòmanse pral eksplike kote, m kòmanse pral eksplike ki premye baz nèg yo mete gang anndan katye popilè yo. M pral mete, m pral montre nou kote baz gang PHTK pran nesans. Kounya, kisa nèg yo fè? Nèg yo wè, nèg yo wè yo fin eli. Pèp ap mande kot lajan Petro Caribe. Manifestasyon ap fèt, branch manifestasyon ap sòti Sen Jozèf, zòn Lasalin. Branch manifestasyon ap sòti sou Chandmas. Kounye a kisa nèg yo fè? Nèg yo mande, nèg yo di fòk yo pran kontwòl katye popilè yo paske se katye popilè yo, depi yo pran kontwòl katye popilè yo, yo pap ka E nou gen Pierre Lamy, Pierre Lamy si se Martine oubyen Ti Claude ki voye w, di yo la pa tribinal ok, di yo al pot tèt yo kote yo rele yo a la pa tribinal wi. Kounya lè nèg yo wè katye popilè yo. Ekri a ou gentan wè son nèg, son nèg ki pa menm pase lekòl. Kounya nèg yo wè, nèg yo wè. Yo pap ka jere bagay sa kounya kisa nèg yo fè? Banm fon ti ranje m apiye wi m apiye twòp banm fon ti metem konsa pase fòm pale avè nou byen kounya nèg yo wè yo pap ka kalme katye popilè yo kounya kisa yo fè olye kòmsi m te ka diw Si se pat yo menm ki te manje kòb Petro Caribe a, yo te gen dwa rantre nan batay kot lajan Petro Caribe a epi yo bay wi. Kounye a kisa nèg yo fè? Nèg yo kòmanse pran kontwòl yon seri de katye popilè. Premye sa nèg yo fè, nèg yo òganize yon masak Lasalin. Respè pou ou mèt. One love. One love mèt. Nèg yo òganize yon masak Lasalin. Nèg yo desann Lasalin, yo sakaje bil moun e nou sonje Lasalin, nèg yo desann al fè masak Lasalin nan se aprè Martine Moïse fin al chita avèk bout Janjan. Se aprè. Wi, se aprè l al chita. L al chita avèk bout Janjan, li mande bout Janjan pou pa kite moun yo sòti al nan manifestasyon Petro Caribe. Pou li mande pou moun yo pa sòti al nan mani. Epi lè lè l gade, li wè opozisyon al òganize yon mouvman anndan, epi se la kounya yo pral fon masak Lasalin. Moun nou wè moun yo moun yo nou wè moun yo montre nou an l pa anyen devan moun ki mouri. Nèg yo touye moun, yo touye moun, yo touye moun, yo touye moun. Moun ki ret nan ti kay, nèg yo sakaje kay moun yo, nèg yo boule kay moun. Gen de kote se kochon k ap manje moun. Kounye a lè yo fin fè sa yo pran kontwòl Lasalin. Yo enstale yo enstale Ti Jinyò. Yo enstale Ti Jinyò alye Babekyou. Sou kontwòl sou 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 lidèchip Babekyou yo enstale Ti Jinyò anba a. Ti Jinyò se nèg ki sòti nan Chabon, nan zòn ki rele nan Chabon e la misye t ap evolye. M mèt pale toujou moun yo. Mèt pale senatè nou la. Lage, lage, lage. A se pawòl sa. Èske mèt pale toujou? Mèt pale, nou bezwen. Nou bezwen pawòl sa. Gade, gade, gade pitit gason m. Se pa san rezon y ap atake m. Magda, cheri, kòman w ye, sè m? N ap atake yo tou wi, Kato. Gade, gade, se pa san rezon, se pa san rezon yo vle atake nèg sa, paske nèg sa konn twòp bagay. E ti mesye, m salye ma sè. Sè Michelange Bazlè m salye w sa fè kèk jou m pa wè w nou salye w sè m se toujou yon plezi pou n wè w pitit gason m nèg yo fin fè masak sa kounya nèg yo ale. Yo fè yo fè yon masak nan Enpase Di. Kote Ti Je te ye anlè a, ou sonje Ti Je? Avan Ti Je monte. Ti Je fè anpil gwo dega nan zòn sa. Si w wè fè nwa kate m ap pran anndan lakay mwen. Avanse, avanse, pa gen pwoblèm. Mwen pale. Ah, menm si ap pale de relasyon m a Dimitri, Dimitri se yon bon zanmi, l ap toujou rete yon bon zanmi. Sa ou pa bezwen pale l ankò paske di l pa di l, m di nou sa l ye deja. L ap rete yon bon zanmi. M pa pral rantre dan paske yo pa t met kòb nan kanpay ou, w ap tire revanj. M pa pral rantre nan istwa sa yo. Ke w fè lajistis fè travay li. Men mwen menm, kite m zanmi zanmi m. Wi. Kounya, kounya. Moun te di zafè yo pa gen kouran, ou wè l? Okipe moun yo monchè. Ou pa ka, ou pa ka pa gen kouran monchè. Ah. Okipe moun yo. Kounya, kisa bagay la vin ye? Gon seri de gang, gon seri de gang ki sou lebèl P, e, ma, e, gwoup Mateli a, gon seri de gang ki rejwenn Jovenel Moïse, kounya kisa k pase? Gang ki jwenn Jovenel Moïse, Moïse yo, sa nèg yo fè yo federe yo, yo federe yo, epi yo mete yon moun sou tèt yo. Sa vle di yo, yo konekte yo epi yo mete, yo mete eleman, m pa, m pap site non eleman, si nou wè kiyès, na pa, na met non l. Yo mete non, yo mete eleman sa pou jere gang pa misye yo. Gang pa, gang pa Mate, ki rete atache avèk Mateli yo menm, yon ti jan ap fè rezistans, y ap regafè yo. Yo nan dwòg yo, yo nan yon seri de bagay. Se sa k fè w pral wè, nan rapò ki sòti a, yo di w depi an 2014, depi an 2014, gang ki nan zòn kote Izo ye an, y ap di w nèg sa yo, tout sa yo, Ti Lapli, w ap wè tout sa yo se sou kontwòl ansyen prezidan yo ye, avan. Ah men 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 Loulouz monte depi w wè Loulouz monte Loulouz pral Loulouz pral mete pawòl mezanmi pral gen pawòl isi bon se kounya live la pral live Depi w tande de fli cho kwaze Depi w tande de fli cho kwaze mete m sou mute nèt m pa pale menm ankò Loulouz Live la potko janm live Kounya live la pral live bon gade Live la potko janm live papa. Nou sonje kèk jou m di nou m pap pale Fò la wi fò la. M gen kèk jou m di nou m pap pale politik. Non m la, non m la wi, se yon frè wi, se yon bon frè k antre la, e defi cho wi. Aswè a, aswè a nou deside, aswè a nou deside fon bwase pou nou di pèp la men kisa bagay yo ye. Kounye a kisa nèg yo fè? Nèg yo, ou konnen, wè m vle nou pran san nou pou nou tande sa m ap di nou la. Anndan katye popilè yo gen de fwaye rezistans. Fwaye rezistans sa yo men ki wòl yo. Lè gen lavi chè, lè lavi a chè se yo menm ki met ansanm yo pran lari epi yo fè gouvènman an pran men l. Sa vle di, se yo menm, se yo menm lè gen pwoblèm, ou wè Site Solèy sòti, l kwaza Bèlè, yo kwaza Lasalin, yo kwaza Fòtouwon, tout kat, tout fwaye rezistans sa yo kwaze. Epi konya yo yo ou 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 mete neti pou nou mete neti pou nou djòl loulouz jodi a e neti jodi a e neti se jou se se on on jou konsa nèg yo te retire lavi neti se sak fè map pale de fwaye gang yo la menm kounya Wi men ni anlè a. Li se pòt pawòl mouvman politik pa m ki rele Matris Liberasyon. Nèg yo manje l avèk avèk Diego Charles. E jiskaprezan n ap wè la, m kontinye ap mande jistis pou li. Nou p ap tande phtk mande jistis pou moun sa. Nou p ap tande ti mesye k ap pale, k ap mande jistis pou tout moun yo. Bon se konplo pa yo. Yo p ap vin mande jistis la pou dam sa. Yo pap vin mande jistis pou li men nou menm nou kondane pou nou mande jistis pou li pou jis lè nou rive yon kote nou jwenn nou limyè fèt sou dosye sa. E sa ki pi dwòl, nan mwen de 24 èdtan, yo te gentan pwodwi yon rapò pou yo di men kijan dam, men kijan Netty fè mouri. Demwazèl n ap gade la rele Netty Duclaire. Li se yon jèn ki te nan gwoup politik ansanm avè m ki rele Matris Liberasyon. Se li ki te pòt pawòl nou. E depi jou fanm sa tonbe, nou pa ka kanpe, mouvman an pa ka kanpe jan pou l kanpe paske men ni, men ni. Yeah. Men ni. Men ni. Nèg yo pran l, yo detwi l pou pawòl li. Lè y ap, yo, lè yo tire l, yo tire l nan tete. Yo tire l nan bouch. Yo tire l nan tete, yo tire l nan bouch. Sa pwouve w ou gentan wè se yon revanj yo vin tire. Sa vle di, sa vle di y atake l pou pawòl li e yo atake l kòm fanm tou. Pou yo voye yon mesaj bay lòt fanm yo pou yo di pa antre nan politik. E sa, sa p ap ka fèt. Se sa k fè nou gon mouvman anndan matris liberasyon ki poko vrèman bagay ki rele Oze. Oze Netty. Sa vle di, menm si y ap bare nou, Fòk nou kontinye batay medam paske batay nou gen plas nou nan batay la. Se sak fè li bon lè m pantan sou yon fanm kap pale politik sou tiktok m wè wap byen pale m wè w metrize politik la m bat bravo pou ou. Se pa medam kap fè charabia pale anpil fè bri pou yo filme tèt yo pou yal fè views se pa la nou ye. Nou nan moun ki vini ki chita ki ap pale yon pawòl sanse, yon pawòl kòrèk, yon pawòl ki gen nannan, yon pawòl ki pa pawòl kannannan. Kounye a, nèg yo, kisa nèg yo fè? Nèg yo pran tout fwaye rezistans yo, yo detwi yo. Yo monte gang nan plas yo. Sa vle di tout katye kote ou te konn ale kounye a ou te konn jwenn militan k ap fè manifestasyon, militan sa yo oblije kouri kite zòn nan paske nèg nèg phtk mete nèg a zam depi ou pa mache selon nèg a zam ou mèt poze. Klenè, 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 klenèl. Si w te masisi se mawon yo t ap ye. Ti vòlè. Ou mèt pale senatè. Gon zanmi, gon zanmi, gon zanmi, gon zanmi, gon zanmi k vin pale de Jovenel la, jodi a e Netty l ye, l pa Jovenel. Jodi a e Netty Duclaire. M sorry bro. Nan, nan la repiblik chaje kadav, men nou ta renmen son grenn kadav pou yo pale de li. La repiblik chaje kadav, men nan tèt nou son grenn kadav ki enpòtan, Lòt kadav sa yo pa enpòtan. Mwen menm, tout kadav enpòtan pou mwen, ikonpri Jovenel Moïse. Men jodi a, se jistis n ap kontinye mande pou sè nou, Netty Duclaire. Kounye a, nèg yo pran tout katye popilè yo an otaj. Pa egzanp, ou wè la, m pral di w yon bagay la. Wè si, wè si Babekyou Egzakteman. Se yo 2 a, 2 jounalis sa yo, yo te tiye ansanm. Diego Charles, Netty Duclaire. Pou moun ki pat konnen yo, mwen, mwen, men, men m kwè nou konnen. Kounye a, w konn kisa k pase, pitit gason m? Gon bagay nou pa konnen. M ap tande w, senatè. Gon bagay nou pa konnen m pral di nou la jodi a. Èske w konnen, èske w konnen si gon chèf gang jodi a ki leve nan yonn nan katye yo? Si gon chèf gang ki leve nan yonn nan katye yo jodi a la, kote m ap pale avè nou la, li di m ap tann tout moun sou plas la a midi. Èske w konnen moun ki pa ale a fò tou bay, fò tou bay zòn nan? Ya, senatè. Nenpòt chèf gang la ki leve nan katye kote l ye a, an nou di nèg la se Dèlma 6 li kontwole oubyen se Kanaan, li leve l di demen maten m ap tann tout moun sou plas la a midi. Ke l te lekòl, ke l te legliz, Ke l te nenpòt ki enstiti, gwoup ki anndan espas la depi l midi ou oblije kanpe la. E fòk ou fè chèf la wè w. Fòk ou fè chèf la wè ke w te la. Si chèf la pa wè w, y al di l ou pa t la w ap oblije bay zòn nan w ap pèdi tout sa w genyen. Sa vle di katye popilè nou yo, kote m ap pale avè nou la, menm si nou wè moun y ap mande manje, y ap fon, yo pa ka pa al manje l. Chèf la pa ka vin nan yon manje pou w pa vin manje l. Yeah. Si chèf la, si chèf la vin nan yon manje ou pa vin pran l, sa vle di w anfas li. Ou pa ka leve demen maten pou w deside zòn nan ou pa renmen l ankò, ou gen kay ladan w, ou leve w kite l. W ap kite l wi, men y ap boule kay ou a. W ap tou pèdi kay ou a. Paske yo konsi, yo tou konsidere w kòm moun ki trayi yo. Gen de zòn nou wè pèp la rete ladan. Se paske li pa gen le chwa, li an otaj. Li an otaj. Se sa k fè lè yon moun pale ou di Vilaj de Dye tout moun k anndan l se vagabon, m wè w poko konprann reyalite a. Gen de moun se an otaj yo ye. Gen moun se obligasyon paske se la ou gen 1. Dezyèmman yo pa ka pa rete, yo pa ka pa, yo pa ka pale, yo pa ka deside. Paske nou pa gen yon leta ki akonpanye yo vrèman. Youn nan premye bagay nou vle moun yo konnen, Lè moun nan sòti an pwovens li vin Pòtoprens, yonn nan premye kote ki akeyi moun sa se katye popilè yo paske se la l ka li ka jwenn yon ti kay an katon, yon ti kay an bwa pou l rete. Li pa ka monte Petyonvil pou l fè yon seri de bagay, li gen seri de gwo kay li pa ka lwe. Donk, li fasil pou l ale nan yon katye popilè pou l jwenn yon ti kay yo plizyè met ansanm. Èske w konnen, èske w konnen Site Solèy kote m ap pale avè w la gen zòn, ke gen lapli ke pa gen lapli, anndan kay moun sa yo chak jou fò yo gon goblè pou y ap ranmase dlo met nan kivèt voye deyò? Se pa kote moun, se pa kote moun ap, se tankou m te ka di w, wè sa m ap pale w la, wè sa m ap pale w la, si gen 10 nèg tankou m ki konnen l, m ba w garanti, n ap antre nan palman an. Depi w konnen l jan m konnen l lan, depi w konsyan ke w konnen l, w ap antre nan palman an. L ap difisil pou yon nèg ba w kòb pou w vote. Paske se yon fyète l ap ye pou ou, pou se ou menm ki sòti moun yo nan sa yo ye la a, brother man. Ou wè kote m ap pale avè w la? Ou wè kote m ap pale avè w la? Lè lapli a tonbe, dlo k sòti depi Petyonvil, ki desann, ki file desann, ki ale, ki pran gran ri, ki ba, ki fè yon seri de bagay. Pi fò dlo sa yo se Site Solèy yo plonje wi. E gen anpil kanal tankou kanal Sen Jòj, kanal ki rele kanal Sen Jòj la. Kanal ki rele kanal Sen Jòj la. Kanal sa depi yo pa drene l, depi yon ti dlo tonbe se anndan kay moun yo dwat wi. Nou pa konn bagay sa yo. Tout zòn sa yo an otaj. Pa gon katye popilè jodi a ki ka leve, ki ka di l ap fè manifestasyon si pa gon chèf ki ba l men leve. E jodi a kote m ap pale avè nou an, se chèf la ki deside ki jou l ap fè manifestasyon e kisa k dwe di ladan. Nou pa, nou pa wè sa etone nou anpil, pèp la poko leve pou l di dola, dola, dola e, e fanmi l ap voye pou li nan mezon transfè yo. Pèp la poko leve pou l di ba l dola l. Nou konn sa k fè l poko, nou konn sa k fè l poko leve pou l mande dola l? Se paske l an otaj wi. Fwaye rezistans lan an otaj wi. Nou konn sa k fè l poko leve pou l mande rapò sou dola 50 lan? Nou konn sa k fè l poko leve pou l mande rapò sou dola 50 lan? Se paske zòn li an otaj wi. Se paske se pa sa chèf zòn nan vle l di wi. Nou konn poukisa l pa leve deja pou l mete pye l atè pou l mande nou, pou l mande, pou l mande kondisyon lavi l, lavi a ki chè jodi a. Sou ki baz lavi a chè konsa? Pou l mande l. Se paske tout fwaye rezistans yo nan men phtk. Enben jodi a, m pral eksplike nou poukisa yo ta renmen nou fè lapè a gang yo. Yo ta renmen nou fè lapè a gang yo, paske se yo ki te enstale yo. Otomatikman fòs la vini la, lapè fèt. Zam yo rantre nan twou yo. Kounya, Matisan pral debloke, Kanaran pral debloke, nou menm dyaspora nou pral kontan, nou pral vini, nou pral di a tout bagay rezoud. Epi pop yo anonse eleksyon, tout gang sa yo pral pran zam yo, yo enstale phtk sou pouvwa ankò, paske zam yo la. Zam yo pral la. Ya, paske yo pa remèt yo remèt yo. Yo pap remèt yo e lapè a pap fèt vre. Lapè a pap fèt vre. Li pral yon lapè makiye, li pral yon bagay makiye, epi kounye a kou eleksyon pral fèt kout zam, se a kout zam yo pral pran l, popilasyon pap ka vote, popilasyon pap ka retounen lakay li, epi yo pral fòse nou bwè sa nou pat vle bwè a. Donk, donk, nou menm kap pale, kap fè pawòl anpil nan live yo, nou menm wè kap fè deba ke nou pa menm metrize yo, èske nou pa rive yon kote nou wè djòl tout politisyen fèmen? Kiyès nou tande kap pale? Sa fèt nan moman la wi. Wi nan moman yo tout pale. Poukisa l fèmen? Nou vle konn poukisa l fèmen? Ekri anba live la nou vle konnen. Map di nou poukisa. Si nou vle konn poukisa l fèmen, fèm santi nou anba live la map di nou poukisa l fèmen. M konnen demen yo pral anvayi tout kote avèk sa map di yo paske se pou sa m pat vle pale. Nan moman la djòl tout politisyen fèmen se sèl mwen wap jwenn sou rezo a kap pale. Sèl mwen wap jwenn sou rezo a kap pale, metem a 100 mil mezanmi ah nan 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 100 mil, 100 mil, 100 mil pou l ye. Paske on live santi bon konsa, on live de klas konsa, kote pa gen betiz k ap di, kote se ou anvi tande m ap di w li frè m. M ap di w li. Poukisa nou pa tande politisyen yo pale nan moman an? Nan moman an, gen separasyon k ap fèt. Nèg ap chèche, nèg pa vle pale pou yo pa ba yo. Nèg pa vle pale pou yo pa ba yo. Tout nèg ta renmen se yo k mete tèl moun la pou yo gentan fè kòb pou lè gen eleksyon pou yo jwenn kòb pou y al nan eleksyon. Paske la se eleksyon k ap pale. Sa vle di afè dola 50, afè bagay konsa yo p ap antre ladan. Jodi a se moman kote tout politi, 3, 4, 99 politisyen, pousan politisyen fèmen bouch yo, yo fèmen bouch yo, yo pa antre nan sa n ap pale la. Paske yonn nan bagay ki gen k ap chèche kontak Garry Conille, gen ki bezwen achte figi nèg ki nan, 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 yo tout ap chèche yon moun yon kote pou yo kapab mete yon moun pou al ranmase kòb pou yo pou y al nan eleksyon. Donk, afè peyi Dayiti, afè gang, nou p ap tande non yo, nou p ap tande, eskize m, nou p ap tande vwa yo nan bagay sa menm. Nou p ap tande vwa yo. Bagay peyi, bagay gang, bagay sa yo, li pa enterese yo nan moman an. Okontrè, yo kòmanse fè alyans antre yo. Yo kòmanse fè alyans antre yo, m pral eksplike nou kòman alyans lan fèt. Nou pa wè nan afè, nou pa wè nan afè konsèy prezidansyèl la gen 2 moun nou wè ki fè foto ansanm, ki met tèt yo ansanm. Se 2 moun ki te fas a fas an 2004 ki pat menm bonjou yo pat janm gen. Sou ki baz jodi a? M konprann Lavalas sou yon tab, m konprann Montana sou yon tab, men yo pa al fè alyans sou tab la pou yo kraze pèp la. Men gen 2 nèg ki fè alyans a moun ou pa ta janm panse ke yo fè alyans. Donk jodi a, bagay sa yo tou, m salye frè m Junior Rigolo, Rigolo, Rigolo Mobile, kèlkeswa moun ki bezwen Rigolo, men l anba live la, chèche l, abòne avè l, paske li gon bagay li pote pou nou menm k ap fè biznis, pou l ba nou piblisite. E jan m wè misye fè deal sa avè nou an, m ap mande, M ap mande èske èske l ap ka kenbe paske l ap peye gwo bil li menm l ap fè nou kado. M pa konn kijan l ap fè kenbe non. L ap peye gwo bil nan nan New York nan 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 Etazini epi nou menm m wè se m wè se love l ap ba nou bon. N a degaje nou avè l. M salye Vicky ki anba live la ki se ki se Vicky Cosmetic e bon kòm li pa sou bon non l non menm si m ta di l la nou pa m pa ka site non bagay donk ann avanse. Jodi a, fòk nou konnen phtk bezwen bagay la frèt pou yo bliye gang yo, pou wout yo debloke, epi pou l pran gang yo pou l al nan eleksyon avèk yo. Sa vle di, nou tou konnen eleksyon ki pral fèt pou moun Matisan, men kiyès k ap jere l pou yo. Eleksyon ki pral fèt nan zòn Izo, Se Izo k ap ranpli afè yo pou yo. Eleksyon k ap fèt anba Dèlma, men kiyès k ap jere l pou yo. Eleksyon k ap fèt lòt kote, men kisa nèg yo vle fè nou la jodi a. Nou konnen l p ap fasil. Se pou sa m ap eksplike nou l. Nou pa gen dwa dakò l. Nou pa gen dwa dakò l. E se la m pral pèdi. Wè la, si rèv sa reyalize, la m ap pèdi. Wè kote m ap pale avè nou an, m poko pèdi. M poko pèdi non. Si konsèy la, si konsèy la met grenn nan dèyè l pou l pa kite Garry Conille manipile l. Pase m wè, gon bagay ki fèt la m wè nou pa wè l. M pral di nou sa k fèt la paske m wè nou pa wè l. Nou wè se Garry Conille ki Washington nan moman n ap pale la. Pandansetan yo di se Edgar k prezidan, men se Garry Conille k Washington. Nou pa pale de sa. M te panse nou t ap wè l pou n fè deba sou li, nou pa fè l. Sa vle di Washington pa menm rekonèt kiyès ki prezidan. Se Garry Conille ki an misyon. Se li k ap fè misyon yo an pou yo. Edgar Leblanc prezidan wi. Edgar Leblanc prezidan, men se Garry Conille ki Washington la, se li ki pral pran mo dòd li, se li kap vire, se li ki konn tout bagay. Donk, se depi la. Yon moson sou sa w di a ki. Ann avanse. Sa vle di, prezidan sa yo mete la, sa vle di e pou petwèl yo ye? A pa m di w, men prezidan. Non, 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 m vle vin klè nèt. E poupe twèl yo ye. Sa e prezidan rele Garry Conille. Tande, tande, men Djòl Loulouz. Djòl Loulouz m ba w lapawòl la, Djòl Loulouz nou salye w, ou mèt, ou wè si w lanse sa m ap kite w avanse, epi m ap tounen sou gang nan ankò. Bon, e.